Mwen menm w ap gade la, mwen se yon timoun andeyò. Mwen fèt andeyò e mwen grandi andeyò. Men sepandan paran m te toujou fè anpil efò pou yo voye m lekòl lavil. Lè m fin fè filo, mwen te ale nan inivèsite. Men anpil moun nan zòn bò lakay mwen te gen yon gwo kè kont sa. Paske lòt timoun yo, depi yo fin fè sètifika, swa yo tonbe ansent oubyen y al plase nan kay avèk yon gason. Men nou menm, nou pa t chwazi chemen sa a. Se konsa yo te kòmanse pèsekite m tout fason. Anpil nan zòn nan ki ta renmen wè ke se menm chemen avèk yo m suiv, te kòmanse ap rele m milèt, byen k rele m berejèn, yo rele m, yo ban m tout non pote. Tou senpleman paske mwen pa tonbe ansent bonè e ke mwen pa gen timoun. Konsa mwen t ap pouswiv lekòl mwen. Arive yon moman, mwen te vin wè li enposib pou mwen, pou m rete nan zòn nan avèk tout pèsekisyon sa yo, mwen te kite zòn nan, m ale nan yon lòt zòn. Epi de la, m te kòmanse ap reflechi, kote mwen ye byen lwen paran mwen, èske li pa ta posib pou m ta jwenn yon lòt fason pou m ta menm kite peyi a pou m al evolye lòt bò dlo? Reyèlman vre, priyè a vin monte epi gras la desann. Te gen yon jennonm ke m te rankontre avè l Ayiti ki palasuit te vin pati. Lè pwogram Biden nan tonbe, jennonm sa li menm li te arive mete aplikasyon pou mwen e ke se li menm ki te antre m. Jennonm sa se avè l ke m te tou rete kòm mennaj mwen. Pou m byen di nou, depi lè aplikasyon an te fin fèt, mwen te santi m te enpasyan, paske m pa t kwè kilè pou bagay sa te reyalize pou m wè m monte avyon pou m pral lòt bò. Efektivman, sa pa t pran tan pou imel mwen te tonbe. Ayayay, m pa kache de di n, pou mwen, tout rèv mwen te nan pla men m. Fwa sa, m di m pral gen posiblite pou m viv byen lwen tout moun sa yo ki t ap pale m mal, ki t ap kritike m, tou senpleman paske m pa t chwazi fè yon timoun bonè. Epi se konsa mwen te vin vwayaje epi m t al tonbe Ozetazini Damerik. Lè mwen rive, mwen te rankontre avèk jennonm nan ke mwen te renmen anpil e ke, pou mwen, se t ap pi bèl bagay pou m wè m pral fè vi m ansanm avèk li. Mezanmi, pa mande m koze. Lè m rive lòt bò sa a, mwen wè peyi sa tèlman bèl, mwen di woy fout, fwa sa a, mizè fini pou Ti Cholin. Nan lespri pa m, tout bagay gratis, tout sa m bezwen m ap jwenn li. Paske non sèlman m nan bèl peyi, epi mwen gen yon moun k ap sipòte m, mwen desann ka mennaj mwen. Pou mwen, tout bagay te klè, pa t gen anyen k te ka retire sa nan lespri m. Epi men ni, vip, pip, sa se Ti Cholin. Ti Cholin elegant, charmante, séduisante, on ne peut plus. Mwen kwè nan tèt mwen, mwen kwè nan bote m. E Ti Cholin p ap sòti avèk yon rad de fwa. Ti Cholin p ap manje nenpòt manje. Ti Cholin n ap gade a la a, vi Ti Cholin chanje. Ti Cholin gentan bliye tout sa l te konn pran avan. Se yon lòt Ti Cholin wi, nou wè sa pa vre? Ti Cholin p ap sèvi avèk nenpòt ki pwodui de bote. Ha! Se lòt bò m ye, ha ha! Se lòt bò m ye. Pou kesyon manje a menm, se sa m vle pou m manje. Je labouch fin, mwen pa ka manje nenpòt bagay. O, apa w sezi, men se sa l ye, paske se lòt bò m ye, se lòt bò m vini. Sa w te vle? Enben, sa w pa vle wè a, se li w ap wè wi. Ou te konnen w pa t ka pran responsablite. Pa pran responsablite, piske w te antre m, ou responsab mwen pou ban m sa m vle, sa m bezwen, sa m pi pito. Si w pa t ka fè sa, ou te dwe kite m ka paran m. Nan lespri pa m, se konsa m te toujou reflechi bagay yo. Sof ke mwen menm, depi lakay mwen, mwen te toujou renmen fè manje. A, ou sezi! Wi, m renmen fè manje anpil. Men fwa sa a tou, se lòt bò m ye. Si pa gen tou lèzengredyan nesesè, chodyè p ap monte pou jodi a. A wi! Fòk tout epis yo la. Fòk tout sa m bezwen pou m sèvi yo la. Sinon, m p ap fè manje a. Se sa l ye, se lòt bò m ye. Dayè, se Ti Cholin ki pral manje manje a ansanm avèk mennaj li. Fòk manje a gou. E pa ka pa gen lajan, se lòt bò m ye. Ki kesyon pa gen lajan? Non, tout bagay ap achte nèt, lè sa manje a fèt. Anplis de sa, mwen santi nesesite pou m al wè tout spesyalis medikal ki gen nan peyi a. Mwen pa ka rete de twa jou san m pa al fè on tchekòp pou m tcheke sou sante m pou m wè kòman Ti Cholin ye. Ha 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 ha! E mwen pa santi si se yon responsablite ke m bay, paske pou mwen, mennaj mwen te nan peyi a deja l ap travay, pou mwen li gen anpil mwayen, li ka sipòte tout sa yo. Pou mwen, se pa okenn egzijans non m t ap fè l, paske m twouve ke se toutafè nòmal, paske se nan peyi etranje m vini. Se sa m te konprann lè m te nan peyi m. M pa t janm te panse ke nan peyi etranje te gen difikilte pou jwenn lajan, kwakseswa, non. Pou mwen, si mennaj mwen pa ta aksepte fè sa yo pou mwen, se paske li de movè kè, e ke si li pa pè pèdi m, li sipoze fè l byen vit, sinon, m ap revoke l, mwen ranplase l imedyatman e se li menm k ap regrèt. Pou m byen di w tou, chanm mwen se kote ki toujou espesyal pou mwen. A wi! Paske la a, se sa ki pou kapte mennaj mwen. Paske sa m pa neglije l. M ba l sa l vle, lè l vle. Men tou, m konnen, jan m fè l la, li p ap janm ka pati kite m, kèlkeswa egzijans ke m ta ba li. Paske li renmen m. Mwen fè l renmen m. E se la m kapte l la. M garanti w, m te mèt te pouse l pou l ale lwen, odela menm de kapasite l. Kon li renmen m, mwen fè l renmen m, li renmen m anpil, ou panse l ap janm kite m pou l al jwenn yon lòt fanm? Se konsa sa te toujou ye nan lespri m. E sa koz ke lè m sòti avèk mennaj mwen n al nan stò pou n al achte, nan lespri pa m, tout sa m bezwen li dwe ban mwen l. Paske se li menm ki antre m, se li menm ki fè m kite kay paran m vin jwenn li, donk li responsab mwen antyèreman. E si m ta di l achte tèl bagay pou mwen, li ta di m li pa gen mwayen pou sa, m santi m desi e m fache. M menm an kolè kont li paske se lòt bò m ye. Si l te santi li pa t ka antre m, ke l pa t antre m, ke l te kite m kote m ye a. Men, malerezman pou mwen, se te byen konte, mal kalkile. M ap retounen ankò wi, pou m vin rakonte nou tout rès istwa kòman sa te pase. Mezanmi, se te yon plezi. Ou menm ki ta renmen tande rès istwa sa a, pa ezite, abòne avèk chanèl la. W ap jwenn anpil videyo sou menm chèn sa a, k ap fè w anpil plezi, k ap fè w ri san rete. Yo gratis. Fè sa, ou p ap regrèt.